Komisè Muscadin m bezwen. Ban m prezidan Muscadin. Epi m alèz nan peyi a. Muscadin prezidan peyi a. E li m ap tann nan menm pou m al vote mwen menm. Komisè Muscadin m ap wè. Bay lapè nan peyi a, lapè. Kote pou entènasyonal la vin vole ankò. Vwala. Nou kapab rann kont ke lapolis la li menm li vin pou l kapab sekirize manifestasyon an. Donk polisye yo la yo menm ki la ki akonpanye manifestan yo la nan Okay pou pèmèt ke enben manifestasyon an li kapab byen dewoule byen ke nou deja konnen ke manifestasyon an li menm li t ap deja byen dewoule. E se konsa anbyans la ye nan Okay e n ap gade pou nou wè kijan manif la ye devan la. Zanmi toupatou genyen posibilite pou pastè Moïse libere. Gon aksyon komisè Muscadin poze la ki fè anpil moun sezi. Bonjou bonswa tout moun byenvini nan videyo sa m kontan ansanm avèk ou. Nou gen anpil detay pou n pataje ansanm avèk ou l enpòtan pou rete gade tout videyo sa. Dabò nou konnen genyen BINUH yo menm ki soti yon rapò la ki site non komisè Muscadin. E depi plizyè jou la genyen anpil mouvman nan sid peyi a, pa sèlman nan Miragwàn, men tout sid la moun yo, yo mobilize pou kapab voye repons bay BINUH. Oubyen pou n pa di kominote entènasyonal la sou kesyon sa a, sou non komisè Muscadin, nèg yo site kòmkwa nan rapò sa a, komisè Muscadin ta touye plizyè, bon, nèg ki nan move zafè. Enben, moun yo dènye tan sa yo detèmine, enben, pou yo bay de repons avèk kominote entènasyonal la. Sa gen anpil jou, komisè Muscadin li pa t rantre nan biwo l, jan w ap gade imaj yo la, komisè Muscadin li retounen nan biwo li, e li debake avèk zam li. Komisè Muscadin li menm li klè sou sa. Li pa bay pèsonn jere sekirite l. Donk se konsa yon sòlda fonksyone. Donk premye moun ki garanti sekirite l, se li menm. Donk komisè Muscadin li klè sou sa. Moun yo nan Nip peyi a, moun yo nan Miragwàn, zanmi toupatou, yo pa antann negosye komisè Muscadin e yo klè sou sa. Yo vle komisè Muscadin kòm prezidan yo. Komisè Muscadin li poko reyaji sou kesyon sa a. Èske li genyen volonte pou l kapab kandida? Èske si genyen òganizasyon eleksyon anndan peyi a, komisè Muscadin l ap rive kandida a la prezidans, nou pa konnen. Men mwen sonje nan yon entèvyou li bay radyo Tele Eclair, komisè Muscadin li klè sou sa. Li di si pèp la vin chèche l, si dyaspora deside vin chèche l, pa gen anyen l p ap fè avèk peyi a paske li menm li rete atache avèk peyi a. E nou tout okouran, komisè Muscadin pa gen paspò. Komisè Muscadin pa gen paspò. Komisè Muscadin pa konn vwayaje. Li klè sou sa, li menm li di w li pa nan vwayaje, li pa gen paspò. Enben tout enterè l genyen jodi a se peyi a. Enterè l genyen jodi a l pa lòt se peyi a. E se pou l goumen pou peyi a. Li klè sou sa, l ap goumen jiskaske l pa la ankò, jiskaske l mouri. Li klè sou sa, l ap goumen. Donk komisè Muscadin, zanmi toupatou, nan moman n ape pale la, li klè sou sa, li jwenn sipò moun nan sid peyi a, moun nan nip peyi a, li jwenn sipò kominote entènasyonal la, li jwenn sipò dyaspora. E souvan, ou tande deklarasyon komisè Muscadin, li di w li menm batay l ap mennen la, premyeman, li toujou rekonesan ansyen prezidan Jovenel Moïse te ba l mwayen pou l goumen kont vagabon yo. E l di mwayen, zam, bal, ekipman prezidan, ansyen prezidan Jovenel Moïse te ba l. Donk ekipman sa yo avèk zam sa yo, yo toujou la. E sa fè li klè, li prè pou l goumen a nenpòt moman. Èske w konprann? Li toujou pare pou l goumen la, depi nèg yo vle goumen, depi nèg yo mande l batay nan Nip la, li toujou rete simetyè pou moun yo. Èske komisè Muscadin zanmi toupatou, si genyen eleksyon anndan peyi a, li pare pou l ale nan eleksyon? Bon, n a gentan gade kesyon sa. Men, yon grann majorite nan popilasyon ayisyèn lan, yon majorite nan kominote entènasyonal la, yon majorite nan de Ayisyen k ap viv toupatou nan peyi a ou aletranje, enben Ayisyen sa yo, yo klè, yo menm yo kanpe bò kote komisè Muscadin. Ou konn poukisa moun yo kanpe bò kote komisè Muscadin? Ban m eksplike n poukisa. Nou tout konnen. jodi a, nan moman m ape pale ansanm avèk nou la, nan Nip peyi a, se omwen sèl depatman anndan peyi a, nèg ki genyen zam nan men yo, yo pa rive genyen kontwòl. Depatman Nip anndan peyi a. Miragwàn jodi a, on nèg ka leve nenpòt lè li vle. On nèg ka deside dòmi nenpòt kote l vle nan Miragwàn, rezon an senp. Se paske genyen on komisè Muscadin li menm ki detèmine. Se paske gon komisè Muscadin li menm ki detèmine, ki di li menm li pito pa dòmi. Men sitwayen yo nan Nip, nan Miragwàn, nan lòt komin ki nan Nip peyi a, enben moun sa yo dòmi. Donk sa vle di, sansibilite sa, batay sa komisè Muscadin li mennen bò kote moun yo, pou moun Miragwàn, enben genyen de moun ki di tèt yo, monchè, on nèg tankou komisè Muscadin ki bay nivo rezilta sa nan Nip peyi a, nan Miragwàn peyi a, enben, si komisè Muscadin demen maten li rive prezidan de la Repiblik, enben moun yo estime, donk komisè Muscadin li kapab bay de rezilta. E se pou rezon sa wi, tout batay ou wè k ap mennen la, tout konba ou wè moun yo ap mennen la, èske w konprann? Enben bò kote komisè Muscadin. Se pou sa. Paske moun yo, yo estime komisè Muscadin se on nèg ki pa nan rans avèk bandi. Se on nèg ki pa nan negosye avèk bandi. Enben pou sa moun yo, yo deside, yo kanpe bò kote komisè Muscadin. Donk moun yo, nan nivo Nip peyi a, nan Miragwàn peyi a, yo kontinye prèske chak jou, plizyè milye moun yo pran lari pou kapab pote sipò yo bay komisè Muscadin. Jan m te di l nan kòmansman videyo a, zanmi toupatou, genyen posibilite pou pastè Moïse libere. Gen ansyen senatè Jean Renel Senatus, li menm ki debake nan Wanament la depi plizyè jou, li akonpanye, l al wè pastè Moïse nan prizon, l ale plede nan tribinal pou pastè Moïse, e moun yo nan nivo Wanament lan, yo kontinye mobilize paske yo estime Jodi a pastè Moïse pa on senp sitwayen. Se kanmenm on nèg ki se pastè, ki genyen legliz. Èske w konprann ki te enplike l nan dosye kanal la? Nou tout okouran batay pastè Moïse mennen pou dosye kanal la. Donk jodi a, genyen anpil demach. Genyen anpil demach k ap fèt la pou wè kouman yo kapab jwenn liberasyon pastè Moïse. E anpil moun espere pastè Moïse li rantre lakay li. Paske jodi a, e kriminèl yo, nou tout konnen kriminèl yo. Nou tout konnen de nèg avèk fanm nan yon nivo a yon lòt ki mennen peyi a, ki kontribye pou mennen peyi a nan nivo kote li la, ki kontribye pou, eben, destabilize peyi a, ki kontribye pou gangsterize peyi a. Donk mwen menm ansanm avèk ou, nou konnen moun sa yo. E nou konnen ki kote n ka jwenn moun sa yo. Donk poukisa souvan, lè genyen de nèg ki deside nan yon nivo a yon lòt pou yo bay de rezilta, pou yo travay, pou yo itil kominote kote yo ye a, epi genyen de nèg yon bon maten ki leve kont nèg sa yo, ki estime nèg sa yo, donk yo pa genyen enterè yo pou yo genyen libète, yo fè tout sa yo kapab, enben pou mete moun sa yo nan sitiyasyon difisil. Donk zanmi toupatou komisè Muscadin li menm dènye tan sa yo, dosye sa moun yo pote solidarite bay komisè Muscadin, menm jan nan Wanament lan la moun yo ap pote solidarite bay pastè Moïse, enben ki li menm twouve l nan prizon e aparaman genyen posibilite pou pastè Moïse li kapab libere. Mèsi paske w t ap gade videyo sa, rete konekte ansanm avèk nou, n ap kwaze rapidman pou yon lòt videyo.